wè djòb mwen moute m mache a gazolin mwen. Hein, a tout alimèt mwen fò wè menm baka pa ka kanpe m sou wout mwen alevwa izo ta kanpe m sou manch mwen. Semèn ki sot pase a la, gwoup ki rele D-Bay a te soti yon nouvo pwojè ki te gen pou tit Misye Tonbe Mal. Ebyen sou nouvo pwojè sa nèg yo bif, yon pakèt bèl atis nan etchenmay la, tankou Bourik de Latalay, avèk plizyè lòt nèg ankò ki rèd sitou nan mouvman drill la. Ebyen nèg yo menm rive bif nèg ki rele Izo 5 segond la, chèf gang Vilaj de Dye a. Ebyen nan videyo sa se de sa m vin pale nou, epi m ap tou pote repons ke Izo li menm te bay nèg yo sou nouvo pwojè ki gen pou tit Misye Tonbe Mal la, ke nèg yo te chwazi bif misye. Donk mwen kòmande w pou rete nan fen videyo sa yon fason pou pa rate anyen ditou ditou konsènan nouvo pwojè sa m vin pataje avè w la. Men avan tou kite m raple w di mwen fè w konnen ke chanèl sa se youn nan chanèl k ap toujou la pou enfòme nou konsènan tout sa k ap pase atis yo nan endistri mizik ayisyèn nan. Alò si w se yon pasyone de enfòmasyon sa yo, men videyo pou abone chanèl sa, aktive ti klòch de notifikasyon an, pa bliye retire l sou pèsonalize mete l sou tout yon fason pou w ka toujou okouran chak fwa ke nou pataje yon nouvo videyo. So san pa di anyen ankò, n ap tou antre nan sijè videyo a ansanm. Ebyen jan n te remake l nan entwo videyo sa, gwoup ki rele D-Bay a depi kèlke mwa nou remake piti sa yo ap fè anpil bri nan endistri a, nèg sa yo ap fè anpil pale de yo. Ebyen tou dènyèman la, nèg yo te soti yon nouvo pwojè ki te gen pou tit Misye Tonbe Mal. Ebyen sou mizik sa nèg yo te bif yon pakèt nèg nan endistri a tankou Bourik de Latalay, G445, Lokoday ak plizyè lòt nèg ankò ki rèd sitou nan mouvman drill la. Ebyen gen yon piti ki rele B13 nan kanni ki fè pati de gwoup sa ki rele D-Bay a, misye li menm pa wè lòt nèg pou l bif, li chwazi bif Izo 5 segond, Izo nou konnen l ki se chèf gang Vilaj de Dye a. Kèk jou apre mizik sa te fin sòti, pa te gen kenn atis nan endistri a ki te chwazi reponn nèg D-Bay yo. Donk an palan de Papa Drill la, Loco Die, J445, ak tout rès nèg ke nèg yo te bif sou nouvo pwojè yo a ki te gen pou tit Misye Tonbe Mal. Tout nèg rete nan silans yo, yo pa reponn. Ebyen Izo li menm fè ladiferans, li chwazi reponn nèg yo, kote l al fè yon kòmantè anba yon ti bout videyo kote ke Sajès Nathalie te poste, espesyalman pati kote yo bif Izo 5 segond la. Ebyen Izo te fè yon kòmantè jan n ap gade l nan ekran an la, kote l di, Izo wi, epi l mete yon ti emoji kote l ap ri. Ebyen ti senp kòmantè sa fè gwo tole nan etchenmay la, plizyè moun t ap reposte bagay sa, plizyè moun t ap kòmante, t ap di kisa Izo gen nan entansyon l. Donk nou menm pa neglije kòmante di m sa nou panse, poukisa Izo li menm fè senp kòmantè sa epi ki fè gran tole sa nan etchenmay la. So videyo a rive nan bout li, pa neglije like li, pataje l bay yon zanmi w, yon fanmi w pou l ka rive touche plis moun. N ap wè pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.